Nou tout ap fè betiz nou anba anba. Sa sa gade lòt moun. Ça ne vous regarde pas. E sa k fè gon pakèt moun chak fwa m monte sou entènèt ap mande m, oh, kot madanm ou a pitit mwen? M pa vin pale nou de fanmi m. M gon rapò biznis, mizik avè nou. Poze m kesyon sou atis yo. Poze m kesyon sou si. E pa, m pa fè emisyon familyal. Nou renmen antre bouch nou nan vi prive moun twòp. Sa n pèdi nan vi prive nèg la? Nèg la ge l ge, menn. Li pa ge, li pa ge. Nou tout ki la a k ap gade sou Facebook, chak moun la gen ti afè pa yo. E lè nou reyaji se konsa nou fè Ayisyen lèd. E sa k fè m pi mal, se paske se mwen, se de moun tankou m ki gen chans deplase, lè yo wè m se ban mwen yo plenyen. Se ba atis yo ki se de moun popilè, se ban nou yo plenyen. E lè sa nou wont. Nou pa ka defann peyi nou paske nou gon konpòteman entoleran, nou gon konpòteman enpilsif. Poukisa, poukisa nè nou sansib konsa a la grivwazri? Poukisa? Se sa k fè Blondedy Ferdinand kòm entèlijan, l wè se sa k enterese nou, li konkokte yon bagay pou nou. Kolaborasyon Blondedy Ferdinand avèk Anthony Drew, nou pa menm konn sa l ye. Blondedy anonse albòm, petèt se yon kolaborasyon avèk Blondedy Ferdinand. Petèt tou se Blondedy k ap fè mannken oubyen ki se modèl nan yon videyo Anthony. Ou pa konnen tip de relasyon an. Ou pa konnen. Men poukisa ou oblije ap antisipe bagay? Mwen menm sa m pa renmen nan bagay la. Sa m pa renmen. Mwen panse ke buzz Blondedy fè a avèk D-Perfect la pa t oblije rive jiske la. Li te ka rete sou rezo yo men al fè videyo, moute moun ap goumen. Pou mwen menm Blondedy Ferdinand, Anthony ou pa t sipoze antre la. Ou pa, li un peu trop. Ou pran avyon, ou antre Repiblik Dominikèn, ou al rankontre atis la, Blondedy Ferdinand pou fè yon kolaborasyon kèlkonk. Swa ou menm avè l ou li menm avè w. Se vre, sa te ka rive moun enterese konnen sa n ap fè, men nou pa t oblije rive al fè lapolis ap goumen. M, je ne pense, m pa panse sa se ou, Anthony. Sa se pa ou, Anthony. Pou kapasite w genyen, pou talan w genyen, sa se pa ou. Mwen menm, la m blame w nan sans sa a. Se chwa w. Se chwa w sèt, men m pa panse w te bezwen rive la. Ou te ka rive nan ti foto kouche a, m pa gen pwoblèm. Li te ka yon shoot nan videyo n ap fè ansanm. Ou pran avyon, n ap mache ansanm. Men al fè videyo live pou D-Perfect pral fè yon sèn de jalouzi. Tout moun konn se buzz li ye. Tu n'as pas besoin de ça. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen sa. Epi tou, ou pa bezwen sa. M pa panse w te bezwen rive jiske la. Pou mwen menm, eksè nan buzz la, li ale twò lwen nan videyo a. Tout rès pati anvan an te ka rete kòm buzz pou moun ki gen, ki pa konnen yo te ka reyaji sou li. Men la a, m panse n ale twò lwen, dimansyon atis Anthony, mwen pou sa m wè, sa m espere de misye, sa m panse de misye. Mèt la, nan jenerasyon misye a, nan laj misye, Ozantiy, pou mwen menm, Anthony se moun ki te ka petèt remete zouk la sou pye. Pa rapò a dimansyon talan misye. Pou mwen menm, pou mwen menm, sa se, se misye, se sa m wè de misye. Ou konprann? Donk, se sa m ap di nou, gon dimansyon lè w rive tou, gon dimansyon ou pa rive tou, ou pa desann tou. Sa trè, sa se si. Gon dimansyon ke w pa rive. Paske, il y a ce qu'on appelle la communication. Il y a ce qu'on appelle l'image, imaj ou. Imaj ou. Fò swanye l. Se sa k fè mwen menm, gen de bagay nou wè m pa janm antre nan yo. Se pa pou 100 rezon. Gen moun pou yo, yo pa pou mwen. Se sa k fè tou gen de kote w ap wè yo envite m, yo p ap envite lòt moun tou. Gen de kote y ap envite lòt moun, yo p ap envite m tou. Se pa pou 100 rezon, paske gen de bagay ki pa sanble m. Se pa yon kesyon de pretansyon, ap vin pran pòz cool. Pa gen cool nan atis. Yon atis se yon pwodui, se pou vann ou ye. Si yon moun bezwen wè w, fò l peye pou l wè w. That's it. E pou l wè w, fò l wè w nan yon aktivite, yon bagay ki enpòtan, ki enteresan. Yon atis se yon pwodui. Se yon pwodui ki pou vann. Pa gen kesyon cool nan atis. Yon atis ou pa vle yo wè w, ou pa vle fè foto, pa soti. Si w konnen w soti ou pran lari a, achte bwat cool ou met sou ou, tout moun ki mande w fè foto, pozisyone w pou fè foto avè w. Ou pa vle fè foto, pa soti. E yon atis se yon pwodui, se sa pou nou kòmanse mete sou nou. Fò nou aprann mete valè sou nou. E sa k fè mwen menm m ap di nou sa, m te konn pale nan fowòm, m te konn fè yon seri de bagay, m pa fè yo ankò. Poukisa m pral fè yo la pandan m gen yon emisyon? Yon nèg ou bezwen konn sa m ap di, tande emisyon m. An, m kanpe nan yon fowòm, de twa nèg la, nou kòmanse ap bay blag, e Guy Wewe, sa k ap fèt la, sa w panse de mizik entèl ki soti? Epi m kòmanse ba w opinyon m, epi talè w tande w kòmanse screenshot mwen, oubyen w kòmanse forward voice note mwen voye ale bay atis, epi atis pral kòmanse reyaji. Non. Kèlkeswa sa m ap di, m ap kanpe nan radyo a, m di l. Ou vle tande l nan radyo a, vin tande l. Donk, mon opinion, opinyon m se travay mwen, mwen se pwodui m. M pa kab lage l nan fowòm, m pa kab lage l sou entènèt nenpòt kòman, m pa kab lage l nenpòt kote, m pa kab drive avè l nenpòt kote. Donk fòk moun, ou pa sipoze gen yon aksè fasil. Ni tou, ou pa sipoze ap fè de bagay ki sanblab, m pa konnen menn. Fò nou aprann sa. Epi tou, fanatik yo sispann mande atis yo pou yo reyaji menm jan avè nou tou. Atis yo pa senp menm jan avè nou. Nou se fanatik, yo se atis. Lè m kanpe nan entènèt la oubyen sou Facebook la nan emisyon m nan m fè yon kritik, ou pran l se kòmsi w t ap pale vwazen w lan mal avèk yon lòt vwazen. Non, mwen m se yon kritik. M fè yon kritik se fini. Ça n'a rien à voir de personnel oubyen m gen pwoblèm pèsonèl avè w. Sa n'a, ou vle pran l pèsonèl sa se ou. Mwen m se yon kritik. Kritik vle di kisa? Jodi a si m ap di Anthony pa t gen dwa al kanpe fè bòz nan lari ak Blondedy Ferdinand, li fache sa se li menm, men se m se premye moun ki te di l tou l gen talan. M se premye moun ki te moute a Paris tou kòm jounalis ayisyen ki te ba l yon entèvyou. Donk si l vle kanpe sou negativite a, sa se li ki konnen. Men men menm m ap di atis pa m, talan m wè w genyen, kapasite m wè w gen, ou pa oblije rive la. E se menm bagay m t ap pale avè Blondedy Ferdinand pou m di dimansyon w ap pran, yo ou patoje nan sa twòp man. Donk nou panse Guy Wewe pral plede, bon ban m di nou yon bagay. Nou panse ke m pral plede kòmsi e chak ti bal k ap fèt la kounye a Guy Wewe pral nan fè live, fè live. Non monchè, pa gen bagay konsa. Gen lòt jèn k ap vini, kite yo pase nan etap sa a pou yo monte man. Ou panse m pral plede nan fè live e yo pa rele m yon kote men Indiana la. Non men Indiana la yo rele m, yo envite Guy Wewe Radio a vin Indiana. M pral Atlanta le 4, yo envite m. M ap West Palm Beach le 3, yo envite m. Depi nou wè m nan yon bal konnen yo envite m, oubyen l gon enpòtans pou piblik mwen an. M pa pral kras kote yo pa envite m, oubyen l pa gon enpòtans pou oditwa mwen an. Kòmsi pou granmesi m leve la m al nan yon bal, m al drive, bagay, se lè sa nèg la kòmanse nan poze w kesyon sou emisyon w te fè, epi lòt nèg kòmanse ap vin poze w kesyon, talè diskisyon pete, yo filme w, epi w nan zen. Non, m gon adrès chak swa, 7 è, branche Guy Wewe live sou Radio Éclair, sou Facebook, YouTube. Mwen gon adrès sou entènèt la. Kèlkeswa opinyon m gen pou m emèt, m ap emèt li jan m ap fè l la la, sou paj pa m nan. Donk jodi a m pa ka ap drive nan tout ti kote, m pral nan live, m pral bagay. Non! Gen lòt jèn k ap vini, kite yo pran, kite yo pase pa etap sa tou. Si jodi a anpil moun konsidere se m se yonn nan moun ki kreze chemen sa, m pa ka fin pase nan chemen an pou m bare l ankò.